nan, sa te pa bon, paske se tèt ansanm pou nou mete, nou menm Ayisyen ki pou chanje Ayiti. Pyès moun p ap vin chanje l pou nou. Paske, waw, se vrèman tris pou sa k ap pase nan peyi nan dènye jou sa yo. Se vrèman, vrèman, vrèman tris. Nou bay lapèn. Lemond antye pale twòp de Ayiti. Nou pa, nou tout pèdi valè nou. Kit nou Ayiti, kit nou aletranje, whatever kote nou ye a, nou pa gen respè paske nou menm nou fè twòp bagay ki pa bon. Nou pa, lontan nou te gen yon respè devan lòt peyi. Paske lè yo pale de Ayisyen, Se te fyète. Se te fyète. Lè yo pale de Ayisyen, se te waw. Men, kounya, lè w pale se Ayisyen, se vye bagay. Depi w di w se Ayisyen, tout moun kanpe lwen w, tankou w se yon kat make. Paske nou fè twòp. Nou fè twòp, twòp, twòp. Sa pa bon. Sa vrèman tris, le monde entier konnen nou tout pa bon, tout Ayiti. Waw timoun, m rive nan yon dimansyon, m rive nan yon moman kote m pa ka sipòte ankò. M pa santi m, m pa fyè. Lontan m te fyè, m di m se Ayisyen, m p ap kache de di nou, men kounye a nou pa gen okenn fyète, nou pa gen okenn valè, nou pa gen anyen, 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 anyen k rete, paske tout sa k ap reflete kounye a se yon pakèt vye imaj pou Ayiti, yon pakèt vye, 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 yo bliye tout sa nou te konn fè ki te bon yo paske nou menm se vye bagay n ap fè. So, sa fè lapèn. E timoun yo k ap vini an, sa pral fè yo plis lapèn lè yo di manman yo se Ayisyen, papa yo se Ayisyen. Pou kòman yo pral kanpe. Kòman yo pral pale. So, timoun yo pa bay peyi a okenn enpòtans. Paske si nou menm ki gran, si nou menm ki nou prale, ki yo menm k ap vini, nou pa montre yo, nou pa montre yo kilti nou. Paske pa gen kilti ankò, paske jan m wè a pa gen okenn kilti. Nou imite lòt peyi, nou imite lòt nasyon, paske nou pèdi valè nou yo. Tout bagay pèdi nan peyi an, timoun. Se vrèman tris, tris, tris pou mwen. So, pa bliye se zanmi w June Plum ki nan kay lan. So, pataje live lan, fè l rive nan yon dimansyon pou tout moun ka gade l, pou tout moun ka wè l. Share the live, please.